Pa bò isi, foumi ki pa mòde a, yo di l fou. Nou konnen Milova li menm li se youn nan aktris ki gen yon karaktè ki trè fòt, yon karaktè ki pa janm nan rans a moun, yon moun depi l ap jwe se jwe l ap jwe, pe enpòt otè ou te gen nan pwodiksyon l, pe enpòt talan w te gen depi w konnen w fè yon KK li menm li p ap nan rans ansanm avè w, l ap retire w epi l voye w ale paske li pa nan afè ipokrit ansanm a moun, depi w ipokrit li ba w limit ou, li ba w limit FDX ou paske li pa nan rans sa li menm. Jan l ap gade sa k ap pase de Fednaelle, li menm li oblije pale, li oblije pale pou l fè Fednaelle konnen menm lè w pi gran pase mwen, kote konsèy mwen ou konn ap ban mwen yo, mwen menm lè w ban mwen yo mwen pran yo, kòman fè mwen menm lè m ba ou pa pran? Ebyen Milova li menm li deside pale, li deside kontre kòn li ansanm avèk ipokrit la pou l fè l santi ke sa w fè a li pa bon e y ap dekouvri w byento. An nou al gade sa k pral pase dèyè intro a. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Hello hello mes amours, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou. Avan menm ke m antre nan video, m ap remèsye tout ansyen abone m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abone yo, welcome. Pa bliye kontinye abone, like epi pataje. Ban m kite nou a intro a pou n kapab antre nan video a tou dwat. Sa se pòs ke Milova li menm li kòmanse ap poste, li di quand l'oiseau est vivant, il mange des fourmis, quand l'oiseau est mort, les fourmis la mangent. Le temps et les circonstances peuvent changer à tout moment, mais ne pas sous-estimer, blesser quelqu'un dans la vie. Vous pouvez maintenant être puissant, mais n'oublie pas, le temps est plus puissant. Kòmantè la li vrèman long e koulè la tou si ou pa byen gade ou pap ka fin li akoz de koulè ke li mete a ou pap ka byen wè. Ebyen se konsa Milova li menm li te kòmanse ap pale paske sa fè Milova mal pou l wè jan l konn ap pale Fednaelle, pou l wè antanke nou menm ki nan yon staff pou nan menm staff la gen trèt, pou nan menm staff la se menm nou menm kap taye zèb anba pye l. Ebyen Milova li menm li pat kontan li pat dakò e nap wè gen moun tou ki stil renmen fason Milova paske karaktè Milova li menm li pa gon karaktè kote ke moun ap ka antre sou li pou vin fè sa w vle ou konnen w kapab rantre anba vant li non se li menm ki pou ba w bò depi l pa ba w bò ou pap kapab antre nan li menm konsa pou konnen w kapab vin fè sa w vle ebyen Fednaelle li menm ki toujou an souriyan ki toujou la li pa janm pale li pa janm gon karaktè fache tankou si yon moun fè l yon bagay li kapab di ok dakò n ap bagay men Milova li menm kote w fè la li tou sètòp pou la kote w fè afè w la li tou kanpe w li pa nan rans ansanm avèk ou ok li pa nan rans se konsa Milova li menm li te pale paske li pat dakò li pa renmen sa li deside pale li menm pou l fè ipokrit la trèt makiye a ki kache dèyè mekòp m pa konnen dèyè kisa li kache a pou l fè l santi ke li menm antanke Milova li menm li pa dakò e l pap janm dakò pandan ke ou menm ou te ansanm avèk li ou te toujou la se ou menm ki te pi cho devan bann nan lè Fedna te gen pwoblèm men kounya ou annik rete konsa ou annik vire do ou ale ebyen Milova li menm li pa dakò li pa kontan epi tou lap tire pye pou Fednaelle kounya. La nou wè Milova di peu importe ta bonté envers un ami hypocrite, il sera toujours l'auteur de ta destruction. Le monde est rempli gens comme ça. L'amour que tu as pour les autres n'est pas forcément le même sentiment qu'ils ont pour toi en retour. Attention. Humm. Se konsa nou wè Milova li menm li tap pale, li tap pale la ansanm avèk Fednaelle pou fè Fednaelle resezi l paske Fednaelle li menm pa vle resezi l ditou. Fednaelle ap konpòte l tankou yon adolesan, tankou yon timoun piti swadizan ou se yon manman 2 pitit. Ok, ou se yon manman, fòk ou kapab kounya panse tankou granmoun. La nou wè Milova li menm antanke yon jèn fi ki pi piti ke Fednaelle, li panse gran ke Fednaelle, li plis panse an granmoun tankou Fednaelle. Fednaelle li menm ki swadizan pi gran, se Fednaelle ki panse tankou timoun. Fednaelle pa panse tankou granmoun, li pa aji tankou granmoun, li pa gen karaktè granmoun. Se sak fè yo toujou di wè nan lavi, ou kapab wè yon moun ki pi piti pase w li ba w yon konsèy, epi konsèy sa ke l ba w a, ou pral jwenn yon repons ladan l, ou pral jwenn yon leson ladan l. Ebyen, Milova kounya li menm li deside l pou l pote konsèy pou Fednaelle, li deside pou l kanpe ansanm avèk Fednaelle, li deside pou l bay Fednaelle backup, pou l fè Fednaelle resezi l, paske Fednaelle, jwèt sa w ap jwe a la, y ap toujou fè w sa. Si w pa met karaktè nan ou, y ap annik antre, yo vin jwe nan jwèt ou, epi yo al fè wout yo, yo betize ansanm avèk ou. Epi gen yon moun ki di, bay tèt ou valè, ou s on lidè, rekonèt sa, chak moun gen limit yo, e pa tout moun k ap griyen dan avè w ki zanmi w. Resezi w, lè w rekòmanse a zewo, m ap achte meday pou m medaye w, moun pa ka ap pran w pou twal pye yo, ou pa wè mwen menm? Ou fè m yon bagay yon sèl fwa, ou p ap jwenn mwen ankò. Ou te mèt wa nan feyton m, ou derespekte m, al mete w deyò, m fini san resezi w. Si se jan w ye a w ap rete, w ap mouri Fednaelle François. Si yon moun gen yon bagay pou l ajoute, vin nan inbox mwen, mwen m ap ba w rat mòde soufle. Se konsa nou wè Milova li menm li t ap pale, paske Milova li menm li pa nan jwèt. Epi nou wè gen yon moun ki di, tu as raison ma chérie. M jis wè yo pran Fedou pou egare, men se konsa Bondye ap aji pou nou, m ap tann nou. Se konsa nou wè Milova li menm li tèlman fache la, li vrèman fache lè l fin mete sa sou IG li, epi l fè konnen si yon moun ta fache oubyen yon moun ta anvi ajoute yon lòt bagay aprè sa l fin di an la, ke moun nan li menm li antre nan inbox li, l al ekri l, ke moun nan antre nan DM Milova kounye a la si w fache pou sa Milova di a, paske nou konnen Milova li menm lè l ap pale, li pa pè figi moun. Lè l ap pale, se pale l pale, bouch li pou li, telefòn li pou li, li mete sa l vle, li menm li pa kanpe nan bò ipokrit, depi w se ipokrit, li flòch ou, frap. Ok, se konsa li menm li ye. Epi tou la nou wè gen yon fanatik ki di, se sèl moun m renmen pou karaktè l, ou ka toujou di sa w vle de li, men sa k pou li an ba li l. Yon moun pa ka oze fè l yon tenten 2 fwa, depi sou premye fwa li klase w. Se sa k fè yon moun nan lavi ayisyen an gen yon bagay nan li, depi w sansib li toujou konprann li ka fè w nenpòt bagay. Rete jan w ye a love, ou gen anpil fan ki fidèl ki renmen w, depi w pa kite moun fè w sa w vle, yo di w mal ledve, m p ap sispann renmen w, stay as you my love. Ok, se konsa yon lòt fan li menm li t ap pale de Milova, paske li wè Milova li menm li se yon fanm ki gen yon karaktè, li pa kite moun fè l yon bagay 2 fwa. Imedyatman w te fè l premye fwa, ebyen li tou klase w, ou p ap jwenn li yon dezyèm fwa. Se konsa pou Fednaelle li menm fè, fòk li swiv sa, fòk li kòmanse trase egzanp. Imedyatman yon moun fè l yon bagay li menm, fòk li pa bay moun nan yon lòt chans pou l fè l yon dezyèm fwa. Imedyatman kounye a moun nan fè l sa yon premye fwa, li kite moun nan fè l sa yon dezyèm fwa, moun nan ap fè l li yon twazyèm fwa. Kounye a moun nan pral fè yon va e vyen, moun nan ap kontinye fè, li refè, li refè, jiskaske ou vin pèdi valè devan moun sa, jiskaske ou pa gen karaktè ankò. Ebyen, se konsa nou wè gen fanatik ki kòmanse konprann kiyès ki Milova, yo kòmanse wè karaktè Milova, yo kòmanse wè ke Milova li menm, li pa yon moun k ap griyen dan ansanm avèk moun konsa. Pandan l ap griyen dan ansanm avè w, l ap kontwole w, l ap veye w, ok? L ap, sa vle di li gen limit li. Li gen lè l pou l griyen dan, li gen lè pou l pa griyen dan ansanm avèk moun, pe enpòt moun ou te ye a. La epi nou wè Milova ki di ankò, évitez de vous défendre ou de riposter avec précipitation et colère. Parfois, un moment de méditation dans le silence suivi d'une réponse de sagesse déroute plus facilement l'adversaire. Pawòl yo fò wi, pawòl yo fò, gen bagay wi. Antouka mwen menm m ta swete Fednaelle aprè ti tèt pòs ou wè Milova ap lage la yo, ou menm resezi w, paske w ap wè yo, w ap wè yo. Ou pa ka pa wè yo non, lè w fin wè yo kounya la, antre nan chanm ou oubyen chita kòmanse reflechi, rale kay ou, si se panse w ap panse, si se ekri w ap ekri, kounya kòmanse di bon mwen menm depi aswè a la m deside chanje Fednaelle la, m vle mete yon lòt Fednaelle sou pye. Fednaelle ki te renmen ri an, m p ap mete l la ankò, m ap retire l mete yon lòt Fednaelle. Fednaelle ki te toujou ap pran pou moun nan, ki te toujou sansib lan, kounya la rantre sansibilite a, twòp sansibilite kounya fè moun yo pa pran w pou anyen. Epi tou nou wè Milova ki kontinye ap pale, li di m fière de ou ma belle, ou s on lidè, rekonèt sa e bay tèt ou valè a, panse a 2 pitit ou yo, epi ann avanse, m p ap dakò bagay live sa tou, li byen pa fèt, boul se tèt ou, 2 pitit ou yo, mari w, se yo pou bay priyorite nan lavi w, epi met tèt ou dwat, kite tout move eksperyans yo dèyè, pase rete pase, ok love, se konsa nou wè li menm li tap pale Octavius Darline ki se Milova, li menm li la poul bay Fedna fòs ak kouraj, li pa la poul dekourajel, li pa la poul blesel, li pa la poul reveye le passé, li fèl konnen pase yo se bagay ki pap janm tounen ankò ok, yon bagay ki pase li pap ka tounen nan prezan, le passé c'est le passé, se konsa ni Milova li menm li rete kanpe djanm ansanm avèk Fednaelle, m ta swete ke Fednaelle ou menm ou gade sa gwo, rete avèk moun ou wè ki vle vanse ansanm avèk ou a, moun ou wè ki pa chwazi pou l itilize w la, moun ou wè ki pa vle pyetine w la, moun ou wè ki pa vle sal ou a, moun ki vle fè yon bagay serye ansanm avèk ou, ki pa la pou l ap vin pran pou l ale oubyen pou l ap vin gade pou l pote ale, yon moun ki vle ansanm avèk ou tout bon se avèk li pou kolabore, yon moun ou wè ki vle w tout bon se bò kote l pou rete, se avè l pou planifye tout sa w gen pou planifye, paske jan yo fè konnen l lan la, si Lion li menm li pat deside pale gen bagay ki tap ale pi lwen, pandan ke Lion li menm li fin pale e nou konnen Milova li menm ki toujou la ansanm avèk ou, li pa yon fake, li moutre ke li pa fake e li la ansanm avèk ou toujou. Gen yon moun ki di, mwen renmen nou e m bay Lion respè pou karaktè, met fanm sou ou, tout fanm ou ka fè keke, se ou yo tap tann fouye bouch yo, m pap peye yo pou sa, yo fè m wè se moun ki pou mwen, m konnen ki moun ki bon pou mwen, m bezwen avi zanmi w, vi w tifi, mete kle nan vi w prive w e Pòtoprens pa gen zanmi, se menm zanmi ki genyen an franchman sa fè m mal, yo pran w pou maryonèt, m pa fè fanatik yo pati dèyè w pou mete nonm sou ou ok, se konsa nou wè Milova li menm li tap pale, Milova vin vrèman fache paske l pa renmen sa k rive Fednaelle la ok, li pa renmen sa k rive l la paske humm nan lavi a se konsa ipokrit pa ekri sou figi, trèt pa ekri sou figi, moun nan pap janm parèt pou l di w m entèl, m se ipokrit, li pap janm parèt pou l vin di w ke ou se yon trèt, e la nou wè Milova non sèlman li pale e l fè Fednaelle konnen ke l ap fè fanatik yo kouri dèyè Fednaelle pou Fednaelle kapab mete nonm sou li ok, la se fanatik yo ki pou al fè Fednaelle mete nonm sou li pandan ke li tou pwofite ap felisite Lion pou jan Lion ye paske si Lion pat gen karaktè sa li menm si Lion pat kanpe bò kote Fednaelle anverite Fednaelle lè konsa ou pa konn kijan li te kapab ye li te ka gentan fòl li te ka gentan fèmen on kote ap pran swen men Dieu soit loué Bondye te gentan voye Lion nan vi li epi l gen kèk grenn zanmi ki se Milova avèk kiyès ankò Lion m pa konnen kiyès ankò paske moun ki te konn poste l yo pa poste l ankò moun ki te konn ap achte lapati pou li yo pa achte lapati pou li ankò moun ki te toujou ansanm avè l anvan yon tande ti tèt pòs biw anvan yon tande biw biw epi gòl la ou tande pale anpil ou pa wè sa ankò. Pa gen bagay sa yo ankò. Kounya la se 2 moun ki rete se Lion and Milova. Se 2 moun sa yo ki rete ansanm avèk li nan batay la. Paske batay la sanse prèske fini. Nou pa konn kiyès k ap genyen nan batay sa. E nou ta swete se Fednaelle ki pou gen paske moun nan li gen 2 pitit. L ap panse, l ap travay, l ap ekri epitou elmi an menm antoure l. Li nan mitan elmi yo li pa konn sa. Epi tou la nou wè Milova k ap di, bay tèt ou valè, ou se yon lidè, rekonèt sa. Non, ok, nou te wè tout sa yo deja. Ebyen, fòk nou kapab konprann pou nou pran leson, paske pa gen zanmi vre, pa gen zanmi, pa gen zanmi. Antouka, Fednaelle, resezi w, jan Milova fè konnen lan, resezi w, mete fanm sou ou, pa jwe wòl timoun ou pa timoun ankò, ok. Stad timoun nan li pase deja, kounya panse an granmoun. Pa lage. So, se la m ap mete fen nan videyo a pou nou pa bliye si w te rive jiske la. Ba videyo a yon like, kite yon kòmantè epi pataje l, kontinye abòne. Ciao!